Ankò yon fwa, la nou gen yon lòt vizaj ankò, men sèt fwa si se yon vizaj ki trè koni, sitou pou, m pral di se atravè peyi a, men se egalman se yon vizaj ki trè koni, ki vle di anpil bagay pou moun Lazil. Nou gen Richardson Bigot avè nou sou plato Ake Pa m Se Pa w. Donk Richardson, se yon plezi pou nou genyen w la. Donk antanke moun Lazil, youn nan moun k ap fè yon gwo travay atravè peyi a, vwa le mond antye. Donk se yon plezi pou nou genyen w sou plato nou jodi a. Kòman w ye? Bon, m salye w, m salye tout oditè, tout telespektatè, tout moun ki pral gade sou YouTube la, sou Facebook la, sou tout kote yo. Donk mwen kontan e m di nou byenvini Lazil lakay mwen. Se fèt Sen Jozèf, e gen aktivite, gen festival, gen aktivite legliz la. Donk m kontan ke m wè nou e m wè tout moun ki vin fete avèk moun Lazil. Ebyen se yon plezi, ou se pitit Lazil e se si nou wè ke kòman w ap pale de Lazil avèk fyète. Donk reyalizasyon yon tèl aktivite nan Azil, nan Lazil aswè a, kisa sa vle di pou ou vrèman? Bon, e fò m di w ke Lazil gen yon tradisyon de bèl fèt, e fèt dan le sans ke fèt patwonal la rive, fèt legliz la rive, fèt Sen Jozèf rive, genyen, konn gen dè aktivite nan legliz la, aktivite relijyez, gen mès, gen nevèn, gen jeriko, sa se pou moun legliz yo. Pou de lòt moun ki vin fete yo, gen toujou gen anbyans, genyen festival, e konn gen aktivite foutbòl tou dèfwa. Donk se yon fèt ki toujou fete sou 3, 4 volè, ou konprann. Donk ane sa nou gen chans aktivite legliz la, aktivite mizik yo epi foutbòl. Ok, vwala. Donk tankou jan n ap tande la, nou kapab remake donk Bigo, li konnen Lazil lan pa kè paske l se pitit Lazil e l renmen pale de Lazil. Bigo ankò yon fwa. Vwala. Ake pa m se pa w. Donk li toupatou. Donk se pa m tou ke Bigo Lazil li ake. Donk Bigo, ankò yon fwa, pa lefè ke w se pitit Lazil e w se youn nan moun ki konn Lazil trè byen. Donk, an tèm de kilti jodi a pou moun k ap gade la yo, donk lè n di Lazil, kisa nou vle di vrèman lè n di Lazil? Lè nou di Lazil, nou di la cité de l'hospitalité. Lazil rekoni kòm yon komin ki toujou resevwa moun, renmen resevwa moun, akeyi moun. Se sa k fè yo rele l la cité de l'hospitalité. W ap wè menm dan le tan, gen anpil nèg ki te konn pran refij dan de nèg politik ke y ap kouri dèyè yo, yo toujou vin isit, nou te resevwa yo. Lazil se tè de talan, gen vrèman anpil talan ki pase Lazil. Nou gen moun ki jwe nan anpil gwo djaz, de moun ki fè non yo deja nan sektè mizik lan. Genyen anpil entèlektyèl ki soti Lazil, notamman Anthony Barbier ki mouri resamman. Donk Lazil se yon kote ki pwodui anpil bon bagay e chak fen dane, chak ete toujou gen gwo aktivite anana. Donk se yon fwi ke Lazil bay anpil e yo fè yon festival pou anana. Ok, vwala. An gwo, m panse ke nou gen yon ide de ki kote ki Lazil lan, ki kote Richardson Bigot soti. Lè n pale de mizisyen, nou ka site pa egzanp Soso Brezo. Men la kounye a, Bigot, nou konnen ke ou pa sèlman gen zye w sou aktivite kiltirèl yo, men egalman sou kesyon politik. Nou konnen ke dèfwa, donk, sa li konplètman enterese w e pa rapò a sitiyasyon n ap viv la jodi a, sa li sanse enterese nou tout k ap viv nan peyi a. Kòman Bigot konprann sitiyasyon sa, e si Bigot gon mesaj jodi a l anvi lanse pou dirijan peyi sa, donk se kisa l t ap ye vrèman? Onètman fò m di w ke Ayiti ap viv youn nan paj ki pi sal nan istwa l, avèk yon vwayou ki vini rive prezidan, yon nèg dwa konn kote l sòti ki prezidan, e jodi a tout sa li bezwen se kenbe pouvwa. Donk mwen menm m toujou nan lari, m toujou nan manifestasyon. Mwen ekri kont Jovenel, donk jodi a meyè sèvis ke Jovenel ka rann peyi a se retire kò l ba on lòt gouvèneman paske nou nan sitiyasyon ke nou pa janm twouve nou depi 1804. Vwala, donk n ap fon ti, nou p ap twò rete nan politik men sa enterese m anpil. Donk jodi a la gen pwopozisyon ki fèt, Larisi pwopoze èd li a Ayiti epi Jovenel mande èd a kesyon OEA. Donk ki pozisyon Bigot nan kesyon sa? Kòman Bigot konprann kesyon Larisi a e kesyon OEA? Bon, mwen menm, onètman, nou gen anpil tan n ap boule avèk Etazini, n ap deal avèk Etazini. M pa janm wè pwogrè vre. M pa vrèman janm wè pwogrè. Etazini toujou ap pwoteje moun ki pa nan avantaj peyi a. M sonje Vilbrun Guillaume Sam, on nèg ki vòlè lajan Leta, misye vin prezidan, Etazini ap sipòte misye menm. E chaje ankò. E w ap wè ke depi w wè Etazini ap sipòte on gouvèneman, konnen gouvèneman sa ap mal travay. Donk mwen menm, onètman, mwen pou Poutine fè on esè. Ann eseye avèk Poutine. Paske Poutine se yon pwisans, m panse ke gen de bagay k ap fèt. Paske Haïti n'a pas toujours les meilleurs amis, les meilleurs amis internationaux. Donk mwen menm, mwen pou ke Larisi eseye avè nou, onètman. Dakò, vwala, donk rapidman, nou pral tèmine paske nou p ap kenbe w twòp. Men franchman sa, m t ap santi ke m manke anpil si m pa ta mande w sa paske eksperyans ou jodi a vle di anpil bagay pou nou menm ki jèn. Mwen menm m ap gade la pa egzanp, m se youn nan moun ki aprann de ou, de sa w vle di nan biznis lan. Donk, jodi a, an tèm deksperyans, ou fè anpil eksperyans, ou ekri nan mond medyatik lan, ou vle, ou fè non w. Donk jodi a la pou jèn, de jèn tankou m k ap vini, donk si w gen yon konsèy vrèman ou ta vle ba yo, si yo ta vle swiv tras ou vrèman, se kisa l t ap ye vrèman? Bon, gade m, n ap wè m se yon nèg ki senp, ki, m se yon pòv. E si yon nèg ap chèche lajan, si yon nèg bezwen rich, e pa jounalis pou vini. Si yon moun bezwen gen kòb, e pa jounalis pou vin fè. Menm jan yon pwofesè lekòl pa ka rich, men yon jounalis pa gen dwa rich. Donk, si yon nèg vle vin jounalis, yon jèn vle vin jounalis, fò 1 ou dakò w ap fè yon bagay ke w renmen, fò w renmen sa w ap fè a. Paske li gen anpil difikilte, se yon chemen ki vrèman epine, ki gen anpil, anpil pikans ladan l. Donk, mwen ankouraje tout moun, jounalis se yon metye lespri li ye. Fòk nou li anpil, fòk nou swiv bon modèl, bon egzanp, epi objektif, toujou bay enfòmasyon an, ke l bon pou ou, ke l pa bon pou ou, epi pou nou ka ede. Paske nan tout peyi, sa w ap fè a, sa w ye a, li dwe ede sosyete a vanse. Donk, si w se polisye, fò w ede sosyete a. Si w se prèt, fò w ede. Si w se pastè, fò w ede. E si w se jounalis, ou di ke w ap ekri oubyen w ap fè repòtaj, w ap fè analiz, fòk sa w ap fè a, li ede sosyete a. Vwala, Richardson Bigot avèk nou sou plato Akepa m se pa w, e nou ap fè yon bèl ti dyalòg la. Donk nou pral tèmine, n ap vrèman poze l dènyè kesyon. Richardson deja n ap di w mèsi, men vrèman si w gen yon dènye mesaj pou dè jèn k ap gade la ankò yon fwa, donk de fason jeneral, se kisa l t ap ye vrèman? Dènye mesaj, tout moun ansanm kont rejim pouriti, rejim santi, rejim grapyay phtk. Mèsi. Mèsi bokou Jadson Bigot, se youn nan pitit Lazil, youn nan moun ki vle di anpil bagay nan biznis lan. Nou te trè kontan genyen l. Donk ankò yon fwa w ap swiv Akepa m se pa w e se yon plezi pou n kontinye pale, n ap kontinye travay. Mèsi bokou.